Depi m maten m leve la, al sa ou sa la mezanmi. E pa kò m m santi non. M ta vin ladan yo vin siye m. Mwen yo plen pousyè bagay sa yo oblije depi w pa gen moun k ap travay avè w. Oblije vin fè yo pou kont ou. Ay de kòz mezanmi. Depi maten malere a sòti, li poko janm ka antre e si l te la l ta byen ede m ta fini pi rapid men malerezman li pa la m oblije ap fè bagay yo pou kò m. Wesley on the beat. Wesley Beat. Mezanmi humm malere a pa janm antre antouka map tann lèl vini la tonton lavi paske m konnen depi maten nan lari a la fòl vini a yon bagay li paka vini a 2 men. Wesley Beat. Oh cheri cheri cheri. Oh cheri. Kòman w ye cheri? Ah ou konnen m anfòm wi depi maten m nan lari a la. Ah cheri chita chita depi maten m pa wè w. Ah ou konnen kijan bagay yo ye sakrifis k ap fèt cheri. Mezanmi cheri pa gen sa yo di nou sa k tonbe kòman lari a te ye menm. Bon ou konnen sakrifis toujou ap fèt kòmsi konn CV a m te di w m pral depoze a. Wi oh yo pran l? Ah bon M mèt di w tout sa m fè jodi a, bon, nèg yo e voye yo voye m tounen, paske tout sa ki nan fèy la men genlè yo pa wè l nan CV a. E voye yo voye m tounen, yo di m konsa pou m tounen ankò. Bon, m mèt di w, ou gentan konnen m renmen w, fòk gen sakrifis pou w baby. Enben cheri, kòm yo pa pran l, antoulèka kòm m wè gen lòt mesye yo, se pran manchèt, pran wou, pran rach al travay. Ou pa ka chita la, nou pa nan anyen. Èske w panse n ka leve pou n chita la san n pa fè anyen? Wa degaje w nan lari ansanm avèk yo, a akonpanye yo. Oh baby, pa fè sa baby. E pa dèske m renmen w ou di m nenpòt bagay. Pa fè sa. Ah cheri, men w konnen m renmen w tou. Èske w panse. Non, ou wè men sa sanble men ki konn nan travay tè? Ah cheri, bon lòt moun yo e menm men, menm men w genyen e menm men a yo Non, men non, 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 non cheri. Paske ou wè, moun k ap travay tè a, èske w wè ou toujou wè moun sa yo sal menn, ou toujou wè yo pa konprann kijan yo ye nan lari a menn. Ou ta renmen plas sa pou mwen? Ah cheri, fò ye pou pa pral konpare tèt ou ansanm avèk yo nan pati sa. Sa pa vle di pou menm jan avè yo gen dwa ap travay ou toujou fre. Bagay yo pa menm jan avè yo. Bon, ah ou konnen, bon m pa gen ide sa nan tèt mwen, jis m bezwen pou m jwenn travay pou m travay paske ou konnen m renmen w, m bezwen travay pou m travay, men se pa jan de travay kòmsi travay tè. Sa vle di m bezwen travay pou m travay kote nou alèz. Wesley on the beat. Epi pou nou fè sa n gen bezwen cheri. Ou pa konprann? Enben ok cheri, pa gen pwoblèm non m dakò. Antoulèka la, bon m pa kite anyen la non genlè. Anyen ditou non cheri, pa gen non. Chaje, bon m mèt di w m ap antre la menn. E an de di w m ap antre paske m konnen m pa kite anyen e machann nan n konn achte nan men l lan yo di m li pa gen anyen. Li pa gen anyen, m ta al gade l pa gen anyen. Tèt chaje, tèt chaje. Bon m gen pou m sòti avè w la wi. Men antoulèka, ou konnen zanmi m nan m konn di w m konn poze a misye a. M gen ou konnen fò m al fè l fè ti rankont depi lè m gen w nan l pa kòmsi pa konn bagay sa yo. M pale l de sa men l pa konnen yo. A vle di fò m al fè ti rankont ak misye kòmsi fò m moutre l ou menm, ou pa konprann non? M konprann. Pa gen pwoblèm. Bon, apre sa, valiz sa gen lè m pral kite l anndan. Talè cheri. Ah, pa gen pwoblèm cheri. M pap sòti ak valiz la non. Ok. Ok. Cheri, cheri. Cheri. Talè n pral ale a la, talè n pral ale. Sèvi ou sèvi? Wi. Enben ok. Talè n pral ale. Ok cheri. Tèt chaje, tèt. tchay, wi cheri. Pwoblèm wi cheri. Pwoblèm, paske m mèt di w m vin la, m panse m t ap jwenn yon bagay, m wè m pa jwenn anyen. Depi maten m la manman, anyen m pa pran. Depi maten m leve m ap fè travay. Oh, talè cheri. Alo? Kòman nou ye? Ah ok, ou konnen m poko planifye sa ansanm avèk cheri a non, li tou kote m nan la m ap pale ansanm avè l epi m a gentan ba nou jou a. Ebyen ok. Dakò. Wi cheri, m te bliye di w sa. Kisa w gen la? Kisa w gen la? Mwen panse w kouzin mwen yo ki te rele m pou m pase wè yo. Men w konnen m potko di sa ansanm avè w, yo te mande m jou a. M te di yo m poko ka bay jou a. Men m panse nan semèn nan kanmenm m ap rive wè yo. An, a vle di cheri ou gentan nan bagay al wè kouzin la, a cheri pa fè sa. A cheri, bon m di w sa pa anyen, m te gentan yo kouzin mwen epi yo zanmi m, gen ladan yo zanmi m tou. Ou konnen depi anvan m avè w yo te gentan pou mwen deja. M pa ka lage yo. An men pa gen pwoblèm non cheri, an men ki jou, ki lè w vle ale la menm? Bon nan semèn nan menm poko gen jou non cheri. M ap gentan ba w jou avèk mwen. An men ok, paske fanmi an gentan ret fanmi paske m pa ka di w ou kite yo paske lè w antre nan yon fanmi ou sipoze respekte tout lòt moun, ou pa konprann non? Bon an men pa gen pwoblèm non. Ou te di w ap sòti an, w ap tou sòti? An men nou pral sòti la, nou pral sòti cheri. An men ok cheri. Gen anpil bagay nou pral achte, ti kann, ti anana nou achte. Oh, kenèp tou. Ou konnen nou nan moman kenèp cheri. Wi, tout ti bagay sa yo. Epi ou konnen sa nou ka fini menm 3 grenn byè. Se mèt la. 3 grenn. Oh, Beverly, kòman w ye cheri? Ah, m anfòm wi. Kote konplo, konplo pa bò isi a la, la la? Ah, ok, ok, ti cheri, m bliye bagay sa yo. Wesley on the beat. Wou! Solèy la cho, solèy la cho, solèy la cho. Malere gen mizè pou yo pase nan peyi. E fò w travay. Fò w travay depi w malere, fò w travay pou w ka gen fanm. Si se pa travay, ou p ap gen fanm non. Epi pou w leve timoun tou, se travay yo ki pou ba ou. Zanmi! Bon mwen menm konplo, konplo, konplo santan. Si m pa t nan ti travay sa yo, vye madanm sa m genyen, lè l te mouri, m pa t ap ka leve twa timoun sa yo. Se avèk travay tè a, vye wou sa a, avèk vye manchèt sa a, se yo k fè m gen tout sowè m gen yo. Epi gen yon pakèt ki chita nan kay yo p ap travay, epi yo chache bèl fanm. Epi mwen menm k ap travay, m pa gen fanm. Men sa pa ka deranje m. E siman gen youn k ap vin montre m yon fanm nan zòn nan. Konplo p ap pale. Konplo p ap pale. Konplo p ap pale non. Antouka, ann kite bagay sa a, men di m kote li ye pou m ka al kote l. Wesley on the beat. Ok. Ay, fòk ou konnen, ou gentan konnen, cheri, nèg sa e zanmi m li ye, e tout mwen menm li ye. Paske depi l gon bagay, se mwen, depi m gon bagay, se li. Sa vle di ou gentan konnen depi m gen yon la, paske e pa pou de jou m la, e pou toutan. Fòk misye, fò m esplike misye ka a epi ou konnen. L ap pot kèk